kote isi a bèl, bèl, bèl. Kòm nou ka wè, bèl anbyans, bèl bagay k ap fèt nèt. Epi se fè n ap gade videyo a, n ap ka wè tout plas la nèt. Bon, jodi a nou kontan resevwa la, mwen m rele Herby Sanon, e m gen yon chèn YouTube avèk Facebook ki rele Haitiano RD. Kòm sa rele m atansyon pou m vin pale yon ti pale ansanm avè w de jwèt la. Èske w ka di nou kòman w rele? Mwen rele m Reynold Joseph. Reynold Joseph. E konbyen tan ou genyen depi w ap fè aktivite sa yo? M gen 11 an depi m ap fè aktivite sa yo. Men yo rele m Bòs Reynold bon brasè nimewo 1 rezo a Dòken. A, tout non sa yo, tout sa yo se non. Wi. E vle di m fè mason, m fè chapant, m ferayè, m fè kasav pou vann, m vann papadap la pou la. A ok, men aktivite sa, e ki chak kilè ou fè l, ou fè l chak jou oubyen? M fè chak dimanch, chak fèt chanpèt. Depi gen fèt kèlkeswa kote a w ale? Wi, ke m sot travay 4 è, 5 è, m pran machin gaz kole. Paske li pi bon pou mwen. Paske m pa jwenn travay nan peyi Dayiti. Ou vle di m konsa, si w travay mason, kòm ou di w travay mason, fè tout kalite travay, Wi, atis mason. Men ou plis jwenn avantaj nan fèt la konsa? Se pa avantaj m jwenn non. Ki vle di, lè gen chanpèt m ale, lè gen travay m ale, w konprann? Men èske, ki posiblite ki gen de jwèt sa a pou w genyen oubyen pou w pèdi? De ou menm m ap pale, ou menm ki mèt jwèt la. Bon, jwèt la, lè m ale, m konn pèdi, m konn genyen. Bon, menm kabrit m nan dèyè maten, m konn pèdi, m prete lajan, m peye nan dèyè maten, yo kenbe jwèt la. Ki valè kòb ou ka fè nan jwèt sa a, nan yon fèt ki dire 3 jou, e ki valè kòb ou ka fè ou soti ganye, e ki valè kòb ou konn pèdi tou ke ou soti ou pèdi, sa vle di ou konn ou pèdi, ou al nan yon fèt epi ou pèdi tan. Ou gen fèt ou konn ale tou, ou gen yon kantite. Ki valè kòb konsa? La sa bon, ou ka fè yon 800 dola, yon 1000 dola. La sa pa bon tou, ou ka fè yon 200, 300 dola. Se konsa tou ou ka fè kòve nèt. Menm prete ou prete pou peye machin. Sa vle di ou pa konn fè plis ke, ou pa konn fè 2000 dola nan yon fèt, tankou 2, 3000 dola nan yon fèt? Non, mwen pa konn fè sa. E lè ou pèdi, ki valè kòb ou konn pèdi tou? Tankou si w al nan yon fèt epi ou di a, yo pa, ba yo mal pase, ou pèdi. M ka pèdi yon 1000 dola, yon 1500 dola, depi m pèdi m pa gen kòb, a sa m fèmen jwèt la, m di mesye. A, men èske jwèt la pa gon yon ti posiblite tankou ou menm ou te ka aranje l, ou regle l tankou pou l sòti nan avantaj? Monchè, ou pa bay sekrè a. Ya gen sa nan peyi Dayiti menm. Pase tout bòkò se vòlè dèyè ti kòb. E jwè, e jwèt, e jwèt li ye, se jwe ou vin jwe swa ou gen ou pèdi. E lè lajan ki frap sa, se genyen pèdi ye. E ou menm, ou abitye jwe jwèt la ou menm? Bon, kanmenm. E ou kisa ou pa fè yon ti jwe la pou mwen? Non, m ka pa gen ase, m ka pa gen mwayen pou m jwe l. Premyèman, fò w gen kòb nan men w pou jwe l, yo pa ba w kredi ladan. Ah, ok. Men si ou konn abitye gen ladan, oubyen ou konn abitye pèdi? Bon, m konn gen, m konn pèdi. Nèg bò isi yo ye? Wi. E ou pa fè anyen, ou pa fè anyen pou aktivite a la menm? Non, m pa gen anyen. Ou konnen nou moman an difikilte. Tout peyi a, peyi a di, peyi a pa gen bras ladan. Fò w gen kòb. E ou pa gen kòb, pa gen kontak. Mwen, pou fè m pale sè on towo pou achte ban m on pye. Non, non, ou pa ka di sa. Sa pa yon pwoblèm. Ou pa janm konnen. Dabò, dabò, se sitwayen w ap pale. Poukisa m achte yon towo ba w? Pase m bò janm sèt, m pa pran vizaj. Non, fò w pran. Fò w pran. Bezwen towo a, yo pran. Ok, ann kontinye avèk sitwayen an. E èske ou gen madanm pitit oubyen ou jis ou jèn ti bredin epi w ap fè? Respè, gli gli. Mwen menm, on ti bebe 48 an. M fèt 1975, 7 oktòb. 48 an ou gen? Wi, m gen 4 timoun. Ou pa sanble ak laj sa. 3 gason, on fi. Yonn 23 an, yonn 18 an, yonn 16 an, yonn 5 an. Sa 5 an, se li k ap kòmande kay la kounye a la, li gen 23 an. Bon, de tout fason, si jwèt la pa konn rapòte w 2, 3 mil dola, m p ap di se ou timoun yo viv de li, paske li pa rapòte w lajan. Bon, e Jan lavi a difisil. Menm si vin ake 100 dola, yo manje la dedan, wi, ou konprann? Menm si vin ake 10 dola tou, yo pran soup la ki nan dèyè. Se nòmal. Bon, de tout fason, se yon reyèl plezi pou mwen, m pa konn si w anvi fè, paske m konnen se jou a jou, m pa te kontan pou. E si toutfwa, jan peyi a ye, jan sitiyasyon an ye la, si toutfwa w ta gen yon, an nou di yon konsèy ou ta vle bay jèn k ap vini pou Ayiti, pou nou ta konn yon meyè Ayiti demen, ki sa l t ap ye? Kisa w t ap envite jèn yo pou yo fè? Bon, jèn yo k ap vini an, se metye pou yo ta va aprann. Kounye a jèn yo kounye a la, lè se bare moun, pran moto, rale zam, koupe bwa moun, ou konprann? Wè aktyèlman la, lè m gen travay bò wòk bò kote m rete a, Ni kenpòt kat ti jèn, mwen anvi montre yo metye a, tout ap boule, yo pa travay. Ok, eskize m sa m pral di w la, men èske lè gen timoun la ou kouri dèyè yo? Si timoun vin jwe la, se timoun ki pa gen, ki poko gen 18 an. Èske si yo vini ou kite yo jwe oubyen ou di non pa jwe avè yo? Non, m pa jwe ak timoun. Depi timoun nan wè w gen 18 an, m di m fè deplase. Men ou pa ka leve men w, paske ou ka antrave w. E premyèman tou lapolis vini ka jwe ak timoun. E gon lè m ale nan fèt chanpèt, m pran timoun m bay yon tap, yo chache granmoun nan, li di se pa byen pale, menm rache te ka rache w. Ou konprann plezans. Ou konprann? Ala timoun nan vini, li kanpe, ou wè jan misye kanpe a, m pa kite l jwe, m kite l kanpe paske bèl sa pa bon, ou konprann? Yeah. Bon, de tout fason, m byen kontan fè ti pale la, la, mwen vrèman saj, so, ou konprann nou. Ou te gentan kite m ap fè videyo dirèk la, san ke m pa di anyen. Ou konprann? Se vrèman enpòtan. Kòman w di l ankò? Bòs Renòl Bon Brasè nimewo 1, rezo Adòken. Tout y ap fè. Ok. De tout fason, kòm misye di l konn jwe, pou nou pral eseye jwèt la kounye a, pa vre? E, bay misye 100 goud. Bay misye 100 goud pou l jwe, pou m wè kijan sa ap pase. N ap pral swiv, pou m wè. M sot gou nèg mwen la, m pèdi 50 goud sèch. Kòm misye li konn abitye, misye pa abitye jwe, m pral wè misye k pral jwe. E, se pa 1 goud pou te mete, ou mete a, monchè, ou mete a 10 goud. E, men si l pèdi pou yon sèl kou. Non, sa pa 30 ki te jwe. La nou ka bon, nou ka pa bon. Bon nou bon, la nou bon. Mezanmi, men pwason, pwason, nou mouri. Li pèdi? Wi. Li pèdi, li pèdi. Sa vle di si te gen la, ke 10 goud la, li t ap fè. 75 goud. 75 dola. Oh! Jwèt la gen lajan, wi. Men genlè li pa fasil pou fè. Ti bagay sa. Bon, se yon jwèt k ap woule pou tèt li e li k kanpe. M ka manyen lè jwèt la kanpe, m ka manyen sa yo. E poukisa sa yo la? Poukisa sin sa yo? Zonbi? Hein? Ah, mesye, zonbi wi misye di. Hein? Pou fè jwèt la bèl, bèl. Ah, men te ka mete flè. Nèg sa yo k ap goumen, men tou, nèg sa yo goumen, y ap goumen. N ale, n ale, n ale. Pik. Drapo nasyonal, drapo nasyonal, 75 dola. Drapo Ayiti. E kòmsi m wè li koumanse woule fò epi li rive yon kote li koumanse ap. Tout tan l ap woule, l ap rantresi. Hein? Wi, bèl. Non, gen kote m wè l kòmsi m wè l pral frennen, gen kote m wè l yon ti jan. Genlè nèg sa yo ka kanpe l pou mwen. Wi, nèg sa yo genlè lè yo vle yo fè l rive pi vit, lè yo vle yo fè l. Ou konprann? Ay, bon, mennen yo pon. Titi pa konn nan pon. Pwason. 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 Avè w, ou pa ka pale monchè, si w pale, ou tou di bagay la sa pou l sòti, fò w kite l, an nou eseye, kite l pa pale avè l pase gen nèg sa yo tande epi yo kanpe sou pwason. Ou konprann non, kite l woule, pa vre? Ou dakò avè m? Wi, m dakò. Men genlè ou pa gen chans non menn. Ou pèdi 100 goud la wi. Pèdi de bagay. Ou pèdi. Menm 22 m rete. Ou ka gen la jiska prezan. Gen yo pa bay chans menm. Ah, e pèdi, m pèdi nèt. Pa pale non. Se la pou rete nan kou. Mesye kè kat fwa. De kè. Misye, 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 misye. Misye sèlman gen. Konbyen kòb li fè la? A 5 goud. Li fè kat fwa la. Ale, yo mete 4 dola, wi, bèy, ake gen la 5 dola. Ou ka deside. Si m ba w 100 goud ankò, èske w ap jwe l oubyen w ap aksepte dwa ou pral pran towo? Monchè, gen lè si w ban m li, si m pran towo a, l ap fè m pi byen, wi. Paske bagay la pa fini. Ou pa ta vle eseye ankò? Non, m pa rekonèt misye, non. Non, m pa bezwen ankò. Si w ban m li, monchè, papa, si w ban m li, l ap fè m pi byen. Si m bay li, eseye 100 goud ankò. Bay misye 100 goud. Sa vle di kounya m dwe w, e de sa nou pale deja, ou konn nan plis 200 goud, pa vre? Ok. A di, sitwayen, pandan l ap woule la, li ka jwe? Wi. Nan gen la wa boufa. Ou pa ka rete sèl isi, pou fò w jwe isi tou. Ou rete, ah bon, non, sa depan de, paske ou konn. Sa ou pa janm sòti menm. Pa wè? Nèg yo kenbe l la, wè lè yo vle yo pouse l, lè yo vle yo frennen l sèk. Ale. Men la, sa sipoze rete. Kè. 10 fwa kè. Monchè, mete sou kè a tou. Si w kite sa, yo gen pou sòti isi. E si w mete 5 goud la, 5 goud la, ou pèdi nèt pase. Mizik la ap mache toujou. Vwala, men kounya la, kounya la, sa soti. Entonces, sa montre ke moun pa ka gen nenpòt. Oh, misye pa janm pou pati menm, se vre? Non, se pa yon lòt bò. Hein? Se ke misye sèlman k ap genyen vrèman. Wè se gen. Pantalon peyi a, pantalon nou mete a mesye. Se mesye, se mesye. Se mesye. Jwèt la pa fasil. Se yon jwèt li ye, woule la boule. Lè tout moun wè se woule la boule. Si w pa gen chans, e misye ki pa gen chans. E chans ou pa gen. Ou wè prensip la sa. Ou konprann non, ou wè toro pa gen chans, ya, ou bagay sa yo, ou konn sa pou w fè. Ou konprann la, ou konnen ou pa gen jwèt, ou pa gen chans nan jwèt, ou pa gen jwe jwèt. Mwen t al konvèti, antre legliz, bagay sa yo, pa jwe jwèt. Se Bondye k ap wè lè w ou pa ka gen nan jwèt. Li bon, pa jwe bòlèt, pa jwe bagay sa yo. Se li la pou nèg la pa jwe. Fò w ka konsyan ke ou pa ka gen, dakò avè m. Ou konprann? Mèsi papa. Ou mouri. Nou te fè ti pataj avè w, e ou menm tou sitwayen, se yon reyèl plezi. M ap jere w talè. So, kòm nou ka wè, se t yon ti eksperyans nou t ap fè avèk Café Morin, avèk yon jwèt sa rele lawoulèt. So, m espere ke nou enjoy li. N ap wè nan lòt videyo. Ayiti a nan. Ay.